Bonjou, bonswa, sa va depan de a kilè e ki kote w ap tande videyo sa. Ebyen, avèk anpil plezi, jodi a nou pote yon lòt sijè pou ou. Se kòman ou kapab jwenn telefòn ou si li ta rive pèdi. Ok? Kòman ou kapab jwenn telefòn ou si li ta rive pèdi. Se byen fasil, w ap ka fè sa san w p ap bezwen telechaje okenn aplikasyon. Ebyen, nou pral montre w kòman pou fè sa byen fasil. Avan ke nou antre egzakteman nan sijè a, nou pral pale w de telefòn. Men sa w ap fè pou ou ka ankouraje chanèl la. Alò, Kreyòl la melanje, se yon chanèl ki la, ki pral chèche enfòmasyon pou pote pou ou, pou vini pataje ansanm avèk ou. Kreyòl la melanje prè pou l fè sa. Men l ap mande w, men sa pou fè wi. L ap mande w pou like tout videyo ke chanèl la pibliye. L ap mande w tou pou pataje enfòmasyon sa yo avèk fanmi w, zanmi w, kanmarad ou, kòlèg ou, etc. Oubyen tout moun ou konnen k ap itilize telefòn. L ap mande w tou sa pou fè, ou prale nan pati nan milye telefòn nan, kote ki make s'abonner, si toutfwa telefòn ou an an fransè. Oubyen, w ap wè yon ekriti ki an wouj. Lè w wè ekriti ki an wouj la, kisa w ap fè? W ap klike sou li, l ap vin chanje an gri, l ap ba ou yon ti klòch, epi w ap klike sou ti klòch lan. Lè w tape dwèt ou sou ti klòch lan, ebyen, l ap vin ba w 3 nivo. W ap gade nan nivo anlè a, w ap wè gen yon ti klòch ki genyen 2 zòrèy. Ebyen, w ap sèlman tape dwèt ou sou li, lè sa a w ap mete l sou tout. Konsa w p ap rate okenn nan videyo ke Kreyòl la melanje genyen pou pibliye sou chanèl sa a. Chak fwa gen yon videyo ki pibliye, ebyen, ap gen yon notifikasyon k ap anonse w. Ti klòch la ap sone pou di w genyen nouvèl videyo, ebyen vin gade, vin pran enfòmasyon. Brèf, nou prale byen rapid ansanm avè w, san n pa pèdi tan. E byen rapid, nou pral montre w kòman pou fè sa. Men, kite nou di w, nan moman n ap viv jodi a, telefòn se yon bagay ki parèt trè, trè enpòtan. E telefòn yon moun reprezante, bon, gen moun ki itilize l kòm zanmi yo, se avè l yo pase plis tan, e se avè l yo kominike, e se dènye moun ta di yo pale anvan yo dòmi, e premye moun yo pran, yo retouche ankò lè yo leve. Gen moun tou ki itilize telefòn nan kòm kanè bank yo, se avè l e yo itilize, yo fè retrè. Gen moun tou ki itilize l kòm yon mwayen de kominikasyon. Gen moun tou ki itilize telefòn nan kòm divètisman. Li gen je l sou li e li gade videyo sou li. Gen moun tou ki itilize l, se tankou ete yon sal de fòmasyon. Se la l al fè rechèch, tout sa li bezwen. E de nos jours ankò plis, nou itilize telefòn nan kòm yon sal de klas. Paske gen anpil moun ki swiv kou an liy sou telefòn. Sa vle di, nan syèk ke n ap viv kounye a la, yon telefòn genyen anpil, anpil enpòtans. E telefòn se yon bagay ke mèt li trè, trè atache ansanm avè l. Sa fè w wè gen moun ki pa ka pase, m ta di menm 2 zè de tan san li pa konnen kote telefòn li ye. Sa ap gentan ba l yon gwo pwoblèm. Se poutèt sa, w ap wè anpil moun yo jere telefòn yo, yo pwoteje telefòn nan, yo pwòpte telefòn nan, yo pran swen telefòn yo, yon fason ke telefòn nan pa genyen malè k rive l. Men, menm ke ou ta fè tout sa w fè yo, ou pa ka anpeche pou telefòn sa a pèdi. Ebyen, nou menm se nan ka sa a nou vini pale ansanm avè w. Nou pral montre w yon mwayen ki si, ki ka ede w pou pèmèt ou pou retwouve telefòn ou si toutfwa sa ta rive w li ta pèdi. E menm si e pa ta ou menm tou. Si se ta yon zanmi w, ta yon fanmi w, oubyen yon kòlèg ou, oubyen nenpòt lòt moun, ebyen sa se yon teknik w ap ede l li menm pou l konnen kòman pou l fè sa. Brèf, nou prale byen rapid. Ann ale. N ap mande w pou w mete w trè atantif pou tande sa nou pral di w la. Paske se pa difisil, men fò w byen tande e konprann. E n ap mande w, lè w fin tande videyo a, ok, lè w fin tande videyo a, n ap mande w al eseye fè sa. Epi n ap tann tou pou vin lage yon kòmantè anba videyo a pou di ke sa mache. E si sa pa mache tou, n ap tann ou, w ap di, e n ap mande w kòman w te fè l ki fè li pa mache. Ann ale brèf. Kisa w fè? Nan telefòn ki nan men w nan, li genyen yon aplikasyon ki rele Paramèt. Ok? Paramèt. Kisa w ap fè? W ap ouvri aplikasyon yo, w ap chèche pami tout aplikasyon ke w genyen yo, w ap ouvri aplikasyon sa ki rele Paramèt. Ok? Aplikasyon ki rele Paramèt la, lè w ouvri l, ou prale anndan l. W ap defile, w ap defile jis ou rive sou sa yo rele verrouillage d'écran. Verrouillage d'écran. Ok? Ou prale nan verrouillage d'écran. W ap ouvri verrouillage d'écran. Lè w fin ouvri l, ou prale chèche anndan l. Anndan verrouillage d'écran, ou pral chèche se personne à contacter en cas de perte du téléphone. Personne à contacter en cas de perte du téléphone. Lè w jwenn li, kisa w ap fè? W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, ebyen l ap ba ou yon opòtinite, yon kote pou edite. Sa vle di pou ekri. Kisa w ap ekri ladan l? W ap chwazi yon nimewo telefòn yon moun ou konnen ki pi pwòch ou. Yon moun, sa vle di m ta di ki ap viv menm kote ansanm avè w. Oubyen, si tou ou ta genyen plizyè telefòn, ebyen, ou ka mete youn ladan l. Ki jan w ap fè l? W ap mete nimewo telefòn sa a avèk non mèt li. Ou ka mete anviwon 2 nimewo. Ou ka fin mete, ou ekri nimewo telefòn nan, men w ap ekri nimewo sa a san okenn fot. Poukisa yo ekri l san fot? Si lè w ekri nimewo a, gen yon chif ou mete ki pa t ladan l, ebyen, sa m ap di w la la, p ap mache. W ap ekri nimewo a nòmalman, epi w ap ekri non moun nan. Konsa w ka separe l avèk yon slash, epi ou ajoute yon lòt nimewo ankò, oubyen yon lòt moun. Poukisa? Nimewo sa a ou mete la, lè w fini, ou seleksyone l, ebyen, lè w fini pou verifye, w ap etenn telefòn ou, ebyen, modpas oubyen chema ou te mete sou ekran an pou sekirize l la, w ap wè non sa a, tout nimewo telefòn sa a parèt anba l. Ok? L ap parèt anba chema a. Poukisa l bon? Si toutfwa telefòn ou ta nan men w, ou te bliye l yon kote, si toutfwa li ta tonbe yon kote, ebyen yon moun ta rive jwenn telefòn nan. Telefòn sa ta genyen modpas oubyen yon chema ki sekirize l. Alò, lè yon moun konn jwenn telefòn pou yon moun, li konn pran telefòn nan, epi li chache sou telefòn nan yon nimewo li wè petèt ki plis sanble avèk moun nan oubyen sa l jwenn an premye a, ebyen li rele moun nan sou nimewo sa. Li di moun nan ke li jwenn yon nimewo de telefòn, li jwenn yon telefòn, ebyen li rele l, èske l pa konn mèt telefòn nan, epi konsa, moun sa kapab fè kontak pou moun nan rejwenn telefòn nan. Men si telefòn nan gen sa yo rele yon modpas jeneralize ki okipe tout ekran oubyen yon chema, ebyen moun sa p ap kapab rele w. Lè sa, ou gen plis chans pou tou pèdi telefòn nan nèt. Men, avèk opòtinite sa, moun nan tou jwenn nimewo w sou ekran epi l ap ka rele moun nan. Men, sa m ta konseye w, nimewo avèk non moun w ap mete a, mete l petèt se yon moun ou ka wè fasil, oubyen ou ka wè chak jou, oubyen ki demere menm kote ansanm avè w. Poukisa? Lè yo ta rele moun nan pou di l ke yo jwenn telefòn sa, èske l konn mèt li? Li di wi. Men, si moun sa a yon distans de ou menm, ebyen ap genyen difikilte pou l rive ba ou mesaj lan. Men si se yon moun k ap viv menm kote ansanm avè w, oubyen ki pwòch ou, ki ka wè w fizikman, moun sa, lè yo di sa, ebyen, rapid vit l ap ka di w sa, epi w ap konnen ki mwayen ou menm w ap kreye pou rankontre oubyen kote yo depoze telefòn sa pou ou a, pou w ale chache l. Se sa k fè nou konseye w mete nimewo yon moun ke ou konnen ou ka wè fasil. Ankò, lòt konsèy, si toutfwa ou ap deplase de vil kote w ye, ou pral pase yon tan nan yon lòt vil. Oubyen, Si w t ap deplase de peyi kote ou t ap viv lan, ebyen ou pral pase yon tan nan yon lòt peyi. Ebyen n ap mande w kisa pou fè. Ou prale, w ap chanje non moun sa. Ok? W ap chanje non moun sa. W ap mete non moun kote w ale w ap viv lan. Poukisa? Ann pran egzanp si w ta chanje peyi. Epi w ale nan yon peyi ki pa pale menm lang avèk non premye moun ou te genyen yo. Ebyen, telefòn sa a, si l rive tonbe yon kote, si y ap rele moun nan, moun nan gendwa pa pale menm lang avèk moun ki rele l la, ap toujou gen difikilte pou kominikasyon an fèt. W ap sèlman chanje non moun nan, w ap mete non moun nan peyi kote w ap viv lan. Se tout sa pou fè, si toutfwa telefòn ou ta tonbe, oubyen ou ta vizite yon biwo, oubyen ou ta regle kèlke choz, e ou ta depoze telefòn ou yon kote ou ta bliye l, ebyen, menm lè telefòn nan genyen modpas sou li, menm lè genyen yon chema ki sekirize ekran an, ebyen, sa ap pèmèt pou yon moun sèlman gade ekran an, epi l ap jwenn yon nimewo telefòn pou li rele w. Nou konseye w fè sa. E pa bliye, si w ap chanje vil, w ap chanje zòn, oubyen w ap chanje peyi, pou w pa bliye chanje non avèk nimewo telefòn ke w te mete a. Se yon mwayen ki k ap pèmèt ou pou retwouve telefòn. Paske telefòn tèlman enpòtan, ebyen, moun tèlman gen detay sou telefòn yo, oubyen bagay ki enpòtan, ebyen, pèsòn moun pa renmen pou l ta pèdi telefòn li. Ebyen, fè sa, ebyen, n ap tann ou avèk yon kòmantè pou di èske videyo sa te vrèman itil ou. E n ap mande w tou, pa bliye pataje l. Se videyo sa ap itil tout moun. Tout moun. Paske tout moun ap itilize yon telefòn pòtab. E pèsòn moun pa ka anpeche totalman pou telefòn li ta rive pèdi. Men, pa gen pèsòn moun tou ki apresye sa oubyen ki menm rive aksepte, paske gen moun ki konn fè anpil lòt demach pou li retwouve telefòn li si l ta rive pèdi, paske tèlman li gen yon ansanm de bagay ki sou telefòn li ki enpòtan pou li, yon ansanm de dokiman ou dòt ki enpòtan pou li, li pa ta janm renmen pèdi telefòn. Nan ka sa a, m ap mande w pataje, pataje videyo a avèk tout moun, konsa tout moun ap vin konnen kòman ou kapab mete yon nimewo sou ekran yo, menm lè telefòn nan gen modpas oubyen li gen yon chema ki sekirize ekran, ebyen si l ta rive, si telefòn li ta rive pèdi, ebyen sa se yon mwayen pou l rive retwouve telefòn li byen fasil. N ap mande w pa bliye abòne avèk chanèl la. Pa janm bliye sa. Si w bliye abòne avèk chanèl la, ebyen lè nou lage nouvèl videyo yo, yo p ap janm ka rive jwenn ou. Konsa, w ap toujou an reta. Ebyen avèk kreyòl la melanje, n ap vini, n ap pote tout ti bagay pou ou. Telefòn ou p ap yon tèt chaje pou ou ankò. N ap ba ou tout detay de telefòn ou. N ap mande w abòne, abòne avèk chanèl la. N ap rankontre ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye!